Salut mes amis! Nou kontan rejwenn nou ankò nan yon lòt ti videyo kote ke nou pral avanse avèk sijè ke nou te kòmanse, kote ke m te gentan pale de afè kòman pou nou jere relasyon nou, kòman pou nou jere panse mari nou menm si li lwen nou. Kounye a nou pral pale kòman ke pou lapriyè pou relasyon sa a ke w ladan l lan, nou konnen ke nou pa ka Nou pa ka fonksyone byen san lapriyè. Mwen di w, mwen garanti w depi pa gen lapriyè nan fwaye a, fwaye a ap bwate. Fòk ou toujou lapriyè avan nou dòmi, le maten, avan ou sòti, avan mesye a sòti, nou priye pou relasyon yo, paske nou konnen pa gen anyen serye ki ka fèt san lapriyè. Gen anpil fwaye ki kraze, se paske manke lapriyè nan relasyon yo. Fòk nou toujou envite Dye, paske depi pa gen lapriyè, bagay yo ap pap janm byen. Mwen konseye nou, kit se moun ki marye deja, oubyen kit se moun ki fiyanse, ki gen yon relasyon avèk yon moun, mwen Depi w vle l mache byen, se lapriyè. Toujou priye pou moun nan, toujou priye pou relasyon an. Paske gen yon enmi ki rele Satan le dyab. Li pa renmen wè moun byen, li pa renmen wè moun ap viv byen, li pa renmen wè moun an amoni. Li toujou la pou l mete divizyon, pou l mete mank de konpreyansyon, pou l fè youn pa kapab konprann lòt. Men yon fwa ke n ap lapriyè, Sentespri ap ede nou jere relasyon. Tout bagay serye nou gen pou n fè, fòk nou toujou lapriyè pou l pase byen. Nenpòt si, menm lè nou pral monte kabann nou, nou prale nan moman, nou pral pase bon ti moman nou konnen, nou pral fè bon ti bagay la nou konnen m konnen an, se pou nou lapriyè. E si w pa t ko eseye fè sa, eseye avan w kòmanse, nou lapriyè e w ap sezi wè kòman sa ap byen pase pou ou. Pral pase nan yon lòt nivo, sa pral wè se yon lòt bagay, paske ou lapriyè avan. Si w bezwen yon bon rezilta nan tout bagay, se lapriyè. Ok mes amours.